Bonjou, bonswa, depandaman lè w pral gad ti videyo sa, se Haitian News TV ki antre lakay ou ankò yon lòt fwa pou pote pou ou yon ti videyo. Jodi a se 16 septanm 2021, se avèk anpil plezi nou antre lakay ou pou nou kapab vin enfòme w sou kèk pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti e kou nan nivo entènasyonal la. Nan peyi Dayiti, enstalasyon yon nouvo komisè gouvènman nan tribinal sivil premye enstans Pòtoprens lan, Mèt Frantz Louis-Juste ki ranplase Mèt Bedford Claude. Prezantasyon chèf sekirite Palè Nasyonal Dimitri Herard nan pakè tribinal premyè enstans Pòtoprens lan, pou yo te kapab tande li sou kesyon zak asasinay ansyen prezidan defakto Jovenel Moïse. Plizyè Ayisyen jwenn depòtasyon yo yè mèkredi 15 septanm 2021 an ki te gentan antre sou fwontyè Meksik lan pou yo ale Etazini. Ankò yon lòt fwa bonswa, bonjou, se pwen sa yo n ap genyen pou nou detaye avèk ou, rete branche, n ap tounen. Mèsi ak ou menm ki toujou pran ti tan w pou w gade videyo nou yo, ki toujou kite yon ti like, ki toujou prè pou w pataje kontni nou yo. Ou wè lè w fè sa, ou pa ka imajine jan kè n kontan, nou santi n an jwa. Ou ban n plis fòs chak jou pou n kontinye travay pou ou. E ou menm ki fèk rankontre a chanèl la, pa neglije abòne e aktive klòch notifikasyon an chak fwa n lage yon videyo pou w ka jwenn li. Chèn News TV se chèn pa w la, se chèn pa nou tout. Ann travay ansanm. Ann Ayiti, enstalasyon yon nouvo komisè gouvènman nan tribinal sivil premye enstans lan, Mèt Frantz Louis-Juste ranplase Mèt Bedford Claude. Le chef du gouvernement a été mis à l'écart. Ayiti, prezantasyon ansyen chèf sekirite Palè Nasyonal la Dimitri Herard nan pakè tribinal premye enstans Pòtoprens lan pou l te kapab reponn kesyon sou kesyon zak asasinay ansyen chèf leta prezidan Jovenel Moïse. Plizyè Ayisyen ki te gentan antre sou tèritwa ameriken an yè mèkredi 15 septanm 2021 an jwenn depòtasyon yo. Nou pral envite w swiv plis detay avèk zanmi nou, Brown. Timoun kòman nou ye? Se Brown Cliff. E banm di nou, yon lòt fwa ankò, mal elve nou, ke nou bèt, nou mal konpòte nou, koz gen kèk jèn ki rive Ayiti yè. Wi, gen depòtasyon k fèt yè vre, li pa manti. Men se pa yon depòtasyon gouvènman an bay lòd pou te fè. Se pa tankou gouvènman di, E wi nap depòte moun non. Se mal elve, bèt, pa edike moun yo ki lakoz sa. Ayisyen lè yo rive yon kote yo toujou bon pou yo fè klan pou move bagay men pa pou bon bagay. Yo rive anndan prizon an epi tou yo pete goumen. Mesye nou gade video m yo anpil nan nou kap goumen an nou gade video a m di nou moun pa goumen nan peyi etranje gen konsekans ki vin avèl. Moun yo pete yon sèl goumen nan prizon an, ou pa ka nan yon prizon imigrasyon, yon prizon custom enforcement, polis imigrasyon ki la, epi wap goumen. Non sèlman wap goumen, ou gon papye nan men w ki di konsa ou son on arrival alien ki vini ilegal nan peyi a. Papye a di klèman ke ou pile teritwa Etazini an ilegal. Moun sa yo kote w ye a se yo menm kap fè depòtasyon. Pou rive la, pou pa ka chita on minit. Pou pran yon bagay mete nan tèt ou, pwosese li nan tèt ou pou di kèt, kote m ye la, se kote pou m gen pi bon konpòtman posib. Menm si m te konn goumen deyò, men anndan yon prizon kote mwen gen yon papye ki di m ilegal, kote y ap fè pwosese m pou yo depòte moun, m pa ka fè foolish anndan la. Ou pa gen yon bagay ki pase nan tèt ou k di w sa. Men sa ki deranje m nan depòtasyon an, se paske se pa moun k ap batay yo sèlman yo voye ale. Depi se Ayisyen k te anndan an, yo depòte tout. Se sa k deranje m. Nou wè kòman aksyon youn fè lòt peye pou lòt pou li. Ki pwoblèm ki genyen? Nou rive yon kote, nou pa ka konpòte nou tankou moun, fò n goumen. Lè nou goumen konsa, nou kraze bagay la pou yon lòt moun. Bon, ki pwoblèm ki genyen? Waw! Waw! Wi, gen depòtasyon k fèt yè. Maten, mwen wè telefòn m ap kraze avèk mesaj, mande m si gen depòtasyon, wi gen. Men, Se pa gouvènman ki pase lòd la, se pa leta ki bay li, se malelve, se bèt moun ki pa ki pa konn gen kote yo ye ou pa dwe goumen, ou anndan yon prizon, ou pa nan prizon gang, se nan prizon kostòm imigrasyon ou ye. Se kote pou pou konpòte w tankou ti ti sen pou yo kite w soti, ou pa ka antre la pou w ap pran pòz delenkan w. Antouka, yo voye al goumen avèk flannè yo Ayiti. E w ap pran yon leson kanmenm nan goumen sa. E sa deranje m anpil pou moun ki konpòte yo, ki konn kisa sa vle di, ki mizè ou pase pou antre la, ki vin la pou konpòtman yon lòt moun fè yo ale. E bon, se konsa lavi a ye, reziye nou. Men, ou menm ki koz sa, malè avè w. Ou menm k al goumen anndan prizon sa fè ti malere, ti malerèz ki pase kont mizè yo, vann afè yo, rive la epitou pou konpòtman w fè yo voye yo ale. Bondye wè w. Lapè Bondye avè w. Mèsi enfiniman a chak grenn moun ki te pran yon ti tan yo pou yo te gade ti videyo a, donk pa bliye ou sou chanèl paw la, pa bliye ou menm ki poko abòne, pa neglije fè sa, mèsi a chak fwa ou kite yon ti like pou nou, mèsi di fèt ke ou pral abòne. Tchaw tchaw a la pwochèn pou yon lòt videyo. Mèsi ak ou menm ki toujou pran ti tan w pou w gade videyo nou yo, ki toujou kite yon ti like, ki toujou prè pou w pataje kontni nou yo. Ou wè lè w fè sa, ou pa ka imajine jan kè n kontan, nou santi n an jwa. Ou ban n plis fòs chak jou pou n kontinye travay pou ou. E ou menm ki fèk rankontre a chanèl la, pa neglije abòne e aktive klòch notifikasyon an chak fwa n lage yon videyo pou w ka jwenn li. Chèn News TV se chèn pa w la, se chèn pa nou tout. Ann travay ansanm.